Mezanmi, si mwen menm ansanm avèk ou nou pa pran konsyans, sitiyasyon Ayiti a, l ap la pou kèk tan wi. Ban m pran yon egzanp ansanm avèk ou. Jounen jodi a, yonn nan fenomèn k ap pase ann Ayiti se trafik ayeryen an. Ou imajine w pou yon vwayaj 30 minit de Kap Ayisyen a Pòtoprens, yon elikoptè gen posiblite pou l ganye 2500 dola pa jou. Sipozon l fè 10 vwayaj, sa vini 25 000 dola pou yon jou. Konbyen moun ki gen posiblite pou kapab pran elikoptè? Rete ansanm avèk mwen, n ap tounen pou detay. Byenvini a Randevou avèk Patrick, yon espas kote n pale de devlopman pèsonèl e sante mantal. M ap envite w, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pou w kapab fè sa. Paske se ansanm pou kominote a grandi. E ou menm ki deja fè sa, m ap di w mèsi e pataje l avèk yon zanmi pou ke vrèman kominote a kapab benefisye de plis anpl enfòmasyon e fòmasyon posib. Jodi a nan espas Randevou avèk Patrick, nou ap mete aksan sou yon sitiyasyon ekstrèmman grav ki ap devlope ann Ayiti. Nou pral pale di rezo woutye nasyonal. N ap dakò ansanm avèk mwen ke sitiyasyon wout ann Ayiti se yon bagay ki vrèman tèrib. Paske wout yo degrade e nan chak zòn ou jwenn gen de pòs de peyaj ki mete pa de gang. Donk li difisil pou yon sitwayen soti nan yon pwen pou ale nan yon lòt pwen ann Ayiti. Sa ki koz ekonomi an vin an bès, piske pwodui nasyonal nou yo, lè pa egzanp peyizan li Gwo Mòn, li nan kèlkeswa kwen e rekwen ann Ayiti, li fè yon pwodui, pwodui a oblije ret gate. Sinon, li pral soumèt a kou egzòbitan de peyaj ke li pral kontribye avèk li sou wout kote li pral pase. E se a sè risk e peril, piske nou konnen ke wout yo, yo pa safe, pa gen kondisyon de sekirite yo, yo pa reyini. Sa ki fè ke jounen jodi a, piske wout terès yo, yo an difikilte, yo delabre, ebyen, gen yon minorite ki oblije rekourir a transpò ayeryen. Lèse m di w ke transpò ayeryen jounen jodi a se yon trafik ki jite anpil. Pa egzanp, yon moun ki soti Kap Ayisyen ki prale Pòtoprens nan vòl entèriben yo, vòl nòmal yo, li ka peye nenpòt 230 a 300 dola, sa depan. Sa depan. Men, nou p ap pale de elikoptè, piske elikoptè a li menm se kòm yon trafik, se yon taksi li ye li menm, e li menm li jite a lekstrèm. Poukisa m di sa? Èske w te konnen yon moun ki kite Kap Ayisyen, ki prale Pòtoprens nan elikoptè, yon elikoptè pa egzanp ki kapab pote anviwon 4 a 5 moun, kou a ka elve, sa depan de elikoptè a, de mak, etsetera, sa ka koute ant 1500 a 3300 dola ameriken pou sèlman 30 minit. Ou imajine w si elikoptè sa ap fè 10 vwayaj nan yon jounen, l ap vini anviwon 25 000 dola. Se pou ede n a konprann ke Ayiti pran nan yon konplo, si chak Ayisyen pa pran konsyans ke se yo ki pou fè yon revèy de konsyans pou soti l nan sa l ye a, l ap difisil pou nou konnen yon ale mye, pou nou konnen yon demen miyò. Paske pa bliye, trafik ayeryen se pa tout moun ki gen aksè a sa, se yon minorite. E minorite a, menm lè se li ki gen aksè, konbyen fwa yon moun ou pral peye, ann di, 1500 dola pou fè pati de yon ekip pou soti swa Pòtoprens pou ale Kap Ayisyen, oubyen pou ale Okay, konbyen moun ki gen posiblite pou fè sa? Donk se pou ede n a konprann ke lè n ap manyen difikilte ke Ayiti ap konnen yo, Ayiti tèlman malad, donk ou jwenn ke tout aspè sa yo, yo konstitye kòm de goulo detrangleman pou kontribye a devlopman peyi a. E se pou rezon sa, mwen entèpele konsyans chak lidè. Chak lidè ki pran konsyans ke Ayiti se sèl kote ke n genyen, nou pa gen peyi de rechanj. Donk li ekstrèmman enpòtan pou ke mwen menm, pou ou menm, pou n konprann ke bagay la pa ka ale pi lwen ke jan l ye la. E si mwen menm ansanm avèk ou, n ap pale de devlopman, nou sou rezo sosyo, n ap klewonnen, fòk Ayiti devlope, fòk Ayiti debloke, fòk gen yon chanjman ki pote, fò n atake pwoblèm nan alabaz. Fò n kòmanse pa fè presyon sou otorite ki la yo pou yo pran konsyans ke bagay la pa ka rete konsa e se pa etranje ki pral devlope Ayiti pou nou. Se pa etranje ki pral debloke sitiyasyon. Se Ayisyen li menm ki pou pran konsyans ke bagay la li pa ka rete konsa. E Ayiti pa ka rete nan men yon minorite. Li pa ka rete nan men yon minorite. Gen de Ayisyen ki deyò a, ki yo menm, lè m di deyò a, aletranje, ki gen posiblite ki ta byen renmen vin envesti nan peyi a. Men, èske n ofri posiblite a? Èske gen de estrikti, gen de mekanism ki mete an plas pou rive fè sa? E si nou pa antre nan yon lojik kote ke pou n fè yon konplo pozitif pou n soti Ayiti nan sa l ye a, m ban n garanti, yo di peyi pa disparèt, men n ap wè kareman peyi sa kapab rive yon moman li disparèt. Men pou l pa disparèt, mwen kwè ke ou menm, mwen menm, nou dwe pran konsyans de sakrifis ke pè fondatè nou yo te konsanti pou ban nou kwen de tè sa, e jounen jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe mete men a la pat pou n konnen men nan ki sitiyasyon peyi a retwouve l e kòman mwen menm ansanm avèk ou osi nou kapab rive kontribye pou soti l nan sa l ye a. E an tèm de rekòmandasyon, n ap entèpele konsyans 9 sitwayen ki nan tèt peyi a. Dayè se yon fenomèn, paske yon peyi pa ka dirije pa 9 moun. Nou wè ke sistèm de jesyon sa a li pa bay rezilta. E si mwen menm ansanm avèk ou, nou pa eseye wè nan ki mezi nou kapab pale ansanm avèk moun sa yo, ede yo a pran konsyans pou yo konnen ke, ebyen, Ayiti se yon pant, si nou pa nou menm mete men nan pat la, l ap rive disparèt. Si n pa entèpele konsyans yo a se nivo, finalman, p ap gen anyen k ap rete de peyi sa. Paske, nòmalman, ekonomi pou l fonksyone, fòk gen aktivite ki fèt, fòk gen biznis, fòk gen pwodiksyon. Si pa gen pwodiksyon, pa gen biznis, transpò li a la deriv. Kòman n ap pale de devlopman sa? Donk, nou dwe pran konsyans ke mekanism de jesyon ki an plas la, li echwe. Fò n pran konsyans ke l echwe. E piske l echwe, nou dwe fè an sòt pou ke nou revizite, nou chita, nou evalye e wè ki mekanism de jesyon ki apwopriye pa rapò a sitiyasyon k ap devlope an Ayiti a. Bagay la pa ka rete konsa. Paske mwen pa vle nou mete nan tèt nou ke se nou menm sèlman ki an Ayiti k ap soufri. Gen de konpatriyòt ki aleksteryè yo menm ki ap soufri o menm tit ke nou menm. O menm tit ke nou menm ki an Ayiti. Fòk nou pran konsyans de sa. E konnen osi ke se Ayiti pou l devlope, se yon feso ki pou fèt. Pitit deyò plis pitit anndan ki pou mete men ansanm pou soti l nan sa l ye a. Premye bagay la, se entèpele konsyans chak grenn otorite ki nan tèt peyi a nan moman sa, pou yo konnen ke finalman mekanism de jesyon sa, li pa apwopriye pou soti Ayiti nan sa l ye a. Fòk metòd la al chanje. Dezyèmman, ke chak lidè, ke se o nivo seksyon kominal, ke se o nivo vil, ke se o nivo komin, ke se o nivo depateman, pou nou pran konsyans ke li lè, li tan